Li viktim yon atak ame. Endividi ame atake parlemantè la nan nivo Bisantenè jounen dimanch lan nan zòn midi konsa. Daprè yon sous nou kapab fè konfyans senatè lan li menm li sòti blese nan kad atak sila men vi li pa gen twò gwo danje. Fòk nou soulinye ke manda 9 manm tyè Sena, pami yo Joseph Lambert ki se prezidan, ap rive nan bout yo lendi 9 janvye 2023. Qu'est-ce qui s'est passé au juste? Èske se yon atak ki fèt? Yo pa konnen si se te prezidan Sena, paske ben, an Ayiti, m ta kapab di pèsòn pa egzan atak ame. Pèsòn pa egzan anba je bandi. Oubyen èske nèg yo konprann ke se dènye jou prezidan sena a, donk li te kapab bwote ti biten ki rete epi zòt te ka al atake l pou te kapab ale ak ti biten ki nan men l. Ben, erezman, le prezidan di sena li sòti avèk yon ti blesi ki pa twò grav e pou lenstan m ta kapab di gen anpil kesyon k ap poze sou atak sila. N ap rete tann pou konnen kisa premye eleman ankèt la di. Petèt ke nan pwochen emisyon n ap vini avèk plis detay pou ou. Konsènan menm dosye parleman an, pa bliye ke manda 10 senatè yo ap fini dezyèm lendi janvye, sètadi le lundi 9 janvier 2023. Se trist pou wè nan yon peyi, menm sena ki fonksyone an pèmanans, eli pa rive ranplase eli, sètadi peyi a li pa janm gen chans antre nan yon sikl elektoral nòmal. Depi sou Michel Martelly, nou t ap batay pou n te kapab pèmèt ke eli ranplase eli. Nou pral vini toutalè avèk yon emisyon spesyal, edisyon spesyal, men nan emisyon ki pral konsakre ak paleman an, sou manda 10 senatè ki te rete yo, ou menm ou pral bay nòt. Nou pral eksplike w yo ki kote yo soti, se a ou menm pou bay nòt. Si nou ta kapab kòmanse pa prezidan sena a ki se Joseph Lambert, a ou menm pou bay nòt, se senatè nan sid. Nan lwès, y a Patrice Dumont, ou menm ki pou bay nòt. Si nou ale nan sid, y a la Pierre François Sildor. Si nou ale nan Latibonit, genyen senatè Garcia Delva, men non atis lan se Gracia Delva. Si nou ale nan Nip, m kwè se Denis Cadeau. Nan Grandans, genyen Jean Rigaud Belizaire. Nan Sant, Rony Celestin. Èske genyen ankò? Pa si non. Nan Nò, Ralph Féthière. Nò Ès, Wanick. Epi nan Nòwès, m kwè se Kedler Augustin. Donk sa fè lontan nou pa tande Kedler. Donk, èske 10 mesye sa yo, yo te aktive yo davantaj pou te kapab fè friktifye le Sénat de la République, pou te kapab evite yon seri de deriv dan la République? Ebyen se a ou menm pou kapab bay nòt. Nou pral vini toutalè ak yon edisyon spesyal kote ke n ap moutre pa A plis B peyi sa li pa janm antre nan yon sikl elektoral nòmal, pa janm gen eleksyon a tan, toujou gen pwoblèm e o final pa gen pèsòn ki t ap panse si jounen jodi a la t ap gen Ariel ki t ap o kòmand o pwen ke se Ariel ki pral òganize eleksyon an 2023 petèt pou ta kapab pèmèt ke yon prezidan eli demokratikman prete sèman an 2024. Nou pati pou lòt dosye. Yè gen yon enfòmasyon ki rive jwenn mwen epi vit m al met pye m atè a paske mwen te tou pre a. Pandan mwen nan zòn Kafou Fleuryo, quelqu'un m'a appelé pour me dire, Hey! RL, gen lòbèy nan stasyon Kwadèboukè a, alò nan stasyon Mirbalè ki nan Kwadèboukè. Vit, mwen pran yon moto epi m lage dwòn mwen. Ebyen, premye eleman enfòmasyon yo fè kwè ke genyen des proches de 400, pandan yon yas ap chaje, nèg yo ta sezi yas la. Men, nan yas sa, te gen 4 pèsòn vize. Genyen chèf ki kòmande Dagou ak anpil lòt zòn, Belanton tou sa. Alò misye di ke yo pral jere kesyon sa. Nèg yo pran machin nan yo ale avèk li, rive bò simetyè lan. Yo, m kwè yo libere machin nan epi yo kenbe 4 pèsòn ki te abò machin sila. Le chef il s'appelle MNM, c'est lui qui est aux commandes. Donk nèg yo genyen antèn aparaman, il y a 4 pèsòn nan machin sila ki ta genyen lòzèy nan men yo epi baw nèg yo parèt epi yo fè machin nan al yon kote la. Bon sa w tande a la. Epi yo menm yo pase a laksyon. Brèf, sa vle di ke bagay yo poko fin bon. Menm lè w wè gen pasaj yon seri de kote, men fòk nou menm tou nou fè trè atansyon. E sa m ap di nou, paske nou menm nou nan popilasyon an, ebyen fòk nou veye kò nou, fòk nou veye zo nou. Donk, se yon dosye a swiv. Donk, lè m rive, m jwenn tout enfòmasyon sa yo. Epi, mwen oblije retounen. Epi m di, waw, mesye. Bon nèg yo te deside bay pasaj men on bon maten la nèg yo fè sa. Men nèg yo di m se MNM, MNM k ap frape. Donk mwen m panse ke mesye fò n bay malere malerèz yo yon ti chans. Ou konprann? Paske lè zòn yo ap fonksyone l bon pou nou. Pa egzanp si nou rann nou kont de dènyè deklarasyon Jeff Canaan fè kote ke li di ke l ta byen renmen pou ke tout bagay fonksyone. Apre sa gon lòt chèf nan ti tan yen ki te pale, ki di ke li menm sa fè l mal lè l ap gade anwo a l wè se yon zòn dezèt kote l ye a. Men se pa rapò ak tan degzaksyon ki ap komèt ki lakòz ke moun pa frekante zòn sila. Eske nou konprann? E pi kèlke tan aprè, donk gen enfòmasyon ki rive jwenn mwen ki di ke ben sou wout lan, sou wout antre Titan e Kanaran, donk ta gen machin e nèg yo pran. Donk m ap mennen ankèt pou m konnen eske se vre. E pi la m ap di a ben eske nèg Kanaran yo te sou blòf oubyen eske nèg Titan yo te sou blòf. Majistra yo mèt kòmanse niche pla men yo. Paske daprè dènye enfòmasyon ki rive jwenn mwen yè, y a un tweet de Gaj FM ebyen ki fè konnen ke p ap gen kanaval. Selon tweet sa ki pibliye sou kont ofisyèl radyo Gaj FM, le samdi 7 janvye 2023, gouvèneman an deside pou pa òganize kanaval nasyonal ane sila. Toutfwa, gen posibilite ki bay ak meri nan repiblik lan pou kapab pran inisyativ kominal sila avèk apui finansye ministè kilti. Tèt chaje. Definitivman, pèp ayisyen an, ebyen, ta kapab prèske di babay ak kesyon kanaval nasyonal. A plizyè repriz, pou koz politik, sekiritè, antwot, fèt sa li toujou gache oubyen anile. Sepandan, nan divès komin nan repiblik lan, otorite lokal yo ap òganize yo avèk èd leta santral pou kapab ofri popilasyon an yon espas de distraksyon avèk patisipasyon plizyè gwoup mizikal e nasyonal, band a pye, twoup de dans e gwoup maske. Se menm posiblite sila yo ofri yon lòt fwa otorite nan gouvènman ki anonse ke kanaval la li pap fèt ane sa, kanaval nasyonal la. Toutfwa, daprè sa yo fè konnen, komin yo kapab pran inisyativ yo menm pou òganize aktivite kè kontan. Pap gen kanaval nasyonal ane a, sepandan, komin yo kapab òganize festivite karnavalèsk avèk apui finansye ministè kilti, donk an lye e plas gouvèneman, se majistra yo ki yo menm ap pase a laksyon. Tèt chaje wi la. Apre kanaval, ebyen, se pral kontwòl. Ben wi, se pral kontwòl. Men, n ap di tèt nou ke kilè kapab genyen kanaval nan peyi sa? Sa se kesyon m kapab poze. Paske menm lè gen yon gouvèneman ki moute an 2024, si pa gen yon apui entènasyonal, èske lensekirite se pral yon kesyon ki pral vit rezoli? Èske pwoblèm sa a, sa pa rete yon veritab pwoblematik e ki merite touche nan tout paramèt li? Paske gen yon pakèt paramèt pou manyen si w di ke w pral batay kont ensekirite nan peyi sila. Gen anpil nèg ki te fè kòmantè pou di ke, ekoute, poukisa otorite yo pa aji an fair play? Paske si w rann ou kont, dènye sòti nèg Kanaran yo te fè nèg Taliban yo, ou wè kantite zam. Sa vle di si w pral batay, batay sa ap pran tan. E gen bal. E gen yon grenn bagay pou konprann, anpil peyi nan entènasyonal la ki lage nan bay sanksyon jounen jodi a la. E m panse ke si yo t ap batay kont fenomèn sila, gon jan yo te kapab batay, ede nou batay kont pwoblèm la, an amon e an aval. Paske si te gen yon blokaj pou, m p ap di vann zam, ou te kapab kontinye vann zam. Men, bloke pasaj bal. Paske zam nan depi l pa gen bal ladan l, se yon bra dife l ye. En, wè, wi. Men, toutotan zam nan w ap jwenn bal pou li, ebyen, m ta kapab di, se konsa popilasyon an, li nan plis pwoblèm e nou menm, nou nan plis danje. Se sa m ap di nou, sa vle di, bagay la, li parèt vrèman difisil. Medam, mesye, demen aswè, depi l fè minwi boul! Nèg sa yo pa chèf ankò. Dcpj tande sa map di nan, tande sa map di nou. Aswè a medam mesye, depi l fè minwi boul! Nèg yo pa chèf ankò diye dcpj, BLTS, kote n jwenn Youri Latortue n ka mare l? Kote n jwenn Lanbè n ka mare l? Kote n jwenn Rony Celestin diye nou ka mare l? Kenpòt timoun ka arete vagabon sa yo jounen jodi a la. Yo se de simple sitwayen. A yon degre mwend, yo se drog dealer. Yo se gang, y ap finanse gang. Nou tout konn sa yo nèt. Aswè a minwi, nèg sa yo pap genyen iminite ankò. Yo te deja pat gen imilite, kounye a yo pap genyen iminite ankò. Sa vle di nèg sa yo fouyab. Nèg sa yo nan kache pou y al kache yon kote pou y ap fonksyone. Nèg sa yo pa sipoze sou moun. E fò nou bat pou nou met nèg sa yo an difikilte. E fòk machin leta k nan men nèg sa yo, yo pran yo dè demen pou yo mete yo sèvis de la polis nasyonal Dayiti. La lapolis Tigwav pou yo te mare lekont, yo pa ka jwenn machin pou y al fè operasyon an. Tigwav pa gen machin, komisarya Tigwav la pa gen machin ladan. Pandansetan, kòtèj Ariel Henry gen plis ke 45 machin. Pa gen machin nan komisarya Tigwav la pou polisye fè operasyon. Pandansetan la, Rony Celestin, kòtèj machin li plis ke 6, 7 machin. La menm choz pou chak grenn senatè ak ti vagabon senatè sa yo ou tande 10 grenn ki rete depi yon bon bout tan. Kiyès ki dakò sa nan peyi pou premye minis ap mache ak 45, 50 machin dèyè do l? Pandansetan, anndan Tigwav, pa genyen yon grenn machin pou operasyon fèt. Polisye a pye ap mache. Polisye ap pran motosiklèt pou y al sou pòs. Aprè sa, nou pral joure komisè, nou pral joure enspektè de polis, nou pral joure direktè depatemantal. Pandansetan, nou menm Ayisyen, se nou k pou fè demann lan mete la pou yo. Fòk Elbe konnen ke direksyon jeneral polis la pa palè nasyonal. Fòk Elbe deplase pou l al nan chak depateman yo kòm chèf de la polis pou al vizite mesye dam komisè yo nan chak komisarya nan peyi a. Ou konprann? Pou al gade kòman komisarya yo ye. Fòk machin yo ka ranje. Gen 39 milyon de goud, daprè enfòmasyon m genyen, ki la pou entelijans. Fòk kòb yo depanse. M bliye depi kilè Elbe al Okap. M bliye depi kilè Elbe al Grandans pou l al gade kòman direktè depatemantal la ki dezòd l ap fè pou l al pale a popilasyon an. Pou popilasyon an pote l plent pou direktè depatemantal Grandans lan. M bliye depi kilè pou Elbe a ta ale depi nan depatman Sant pou l al wè dezòd polisye yo ap fè pou Rony Celestin. Paske tout polisye kounya yo se moun nan zòn ki peye yo. Nèg ki nan dwòg nan zòn nan se li ki peye polisye. Nèg ki nan kidnaping nan zòn nan se li ki peye polisye. Polisye yo pa gen mwayen pou yo fonksyone. Direktè polis la chita Pòtoprens. M bezwen pou chèf polis la debake nan chak depatman yo pou l al wè kòman polisye yo ap fonksyone, pou l al wè machin ki pa bon. Polisye yo pa gen machin. Polisye pa ka fè operasyon sou motosiklèt sèlman. Non. Mezanmi k di ranje mikwo a, m pa konnen, yon live m ap fè jèn nan, m pa pyès kote non. Petèt, petèt gen dwa gen ti pwoblèm teknik. Konprann bòs. M bay yo deja. Live nan lari m ye la. Konprann? Men medam mesye, se degoutan, se revoltan. Kòman fè pou nou ta genyen, pou gen komisarya Dèlma la, prenons l'exemple, ou gen komisarya Dèlma la, kisa k anpeche dè sitwayen bay komisarya de polis la on 20 motosiklèt, bon motosiklèt, pou gon brigad rapid, on BI sou motosiklèt, ki pou aji nan tout Dèlma. Nèg la fè kidnaping nan, li gentan jwenn on 5 nèg poste a motosiklèt, pwente sou yo. Kiyès k anpeche bagay sa yo fèt la? Kiyès k anpeche de sitwayen nan peyi a, ki plen lajan, ki plen milyon nan men yo, k ap brase peyi a, fè komisarya Petyonvil la kado on 30 motosiklèt pou polisye yo? Kiyès k anpeche bagay sa yo la menm? N ap vòlè, nou vòlè, nou vòlè, nou vòlè, nou vòlè. Mesye pou sitwayen Tigwav pa ka fè polis nasyonal e pa ka fè komisarya Tigwav la kado on de machin nèf. Kòman nou santi nou moun sa yo? Komisè Tigwav la wikenn pase pou l al fè operasyon kont lekont li pa gen machin pou l ale. Li pa gen machin pou l voye pran udmo pou y al nan operasyon an. Nan tan sa, chèf gang Lekont gentan soti nan otèl kote l te ye al kache lontan. Li pase ka yon sèl ki se yon manbo. Yo pase dèyè l. Distans pou yo al dèyè l. Baw! Li gentan lage pye l. Ti gason an.